Mezanmi, bonjour, bonswa, kòman nou ye? Jodi an ankò m pote yon lòt bèl ti videyo pou nou. Nan videyo jodi an, nou pral fè manje. Nou pral fè yon bon ti pwason anba fou. Non sèlman nou pral fè yon ti pwason anba fou, men tou, Jean Michel pral fè yon bon ji papay. Mezanmi, sann pa pèdi twòp tan, ann antre nan videyo a. Anvan m netwaye pwason an, mwen met bètrav bouyi. Lè m ap netwaye pwason, m toujou renmen met yon ti piman nan dlo a tou, yon fason pou pwason an ka pran ni asid, ni sèl, ni piman avan menm mwen met epis ladan l. Pa tout tan non, men dèfwa m retire enpe nan zo sa yo, nan zo do a. Mwen byen filange pwason m, lè m fini m lave l avèk yon ti sèl, mwen rense l. Aprè sa m mete l tranpe nan dlo, sèl, piman, asid. Mwen toujou renmen kite l tranpe pou yon bon tan pou asid ka byen antre ladan l avan m mete epis ladan l. Mwen mete epis nan tout anndan l. Sa m ap mete andedan l la se zonyon, piman dous, piman pike, mwen met ti asid ladan l tou. Lè m fini, mwen grese plato sa, mwen pral depoze pwason mwen ladan l. Epi m mete zonyon, piman dous sou li tou, yon fason pou li ka bèl. Yon gran mèsi a ou menm ki abitye gade nou e ki toujou tounen pou vin ban nou love la. Merci de tout cœur. Men m ap toujou di w ke mwen ap ankò pi kontan si w kite yon like, si w kite yon kòmantè, fè m konnen kisa w renmen, kisa w pa renmen, ki videyo w ta renmen wè next. Merci et bienvenue ak tout nouvo abòne yo. Ou lakay ou. E ou menm si se premye fwa w tonbe sou nou n ap di w bienvenue. Ou sou chanèl Fanmi Kiki. Sou chanèl sa a, nou fè manje, nou fè dekorasyon, nou pataje avèk ou des astuces ki kapab ede w swa lakay ou, nan kwizin ou oubyen nan tout lavi w. Nou pataje avèk ou tou des vlogs, yon fason pou n ka ede w dekouvri kilti amerikèn nan, tankou lekòl, legliz, lopital, fèt, holiday, etc. Si youn nan tout sa m di la yo enterese w, konsidere abòne. Lè w fin abòne, aktive ti klòch la pou w ka premye moun ki konnen chak fwa mwen upload yon nouvo videyo. Ok guys, pandan pwason an ap tranpe, la m pral prepare side. M pral prepare sa pou nou manje avèk pwason an. Nou wè m ap koupe patat, nou gentan wè m pa pral fè patat bouyi. Men wi, m ap fè yon ti chode patat la tou piti, paske m pral fè yon patat blanchi, m pral fè yon gratiné de patat. La m ap prepare sòs bechamèl mwen. Lè m ap fè sòs bechamèl mwen pa mete farin ladan l. Non sèlman m pa t konn fè sa avan, men kounye a sitou nou nan dayèt espesyal sa, mwen evite farin le plus possible. Jeneralman wi, sòs bechamèl fèt avèk grès, farin epi lèt. Men sa pa anpeche m gen yon bon bechamèl menm si m pa mete farin ladan l. Ok, patat la te gentan fin chode, kounye a m pral vide sòs bechamèl la, oubyen sòs cheese, nou ka rele l sòs cheese tou piske li pa gen farin. Epi aprè sa mwen mete fwomaj sou li. Bon, malgre doktè a te di pa vrèman gen pwoblèm pou nou manje fwomaj, men malgre tou, mwen toujou achte fwomaj ki pa twò gra. Bon, pou m fè pleyonas, kounye a m ap di nou, mwen pral mete li anba fou. Zanmi, pa bliye fè m kado grenn abòne pa w la. Paske objektif nou se rive 500 abòne avan mwa jiyè. Merci d'avance. Pandan gratine a nan fou, ann al okipe n de pwason an. M pral mete l nan fou, avan m fè sa mwen mete yon bon ti bè andedan l sou li. Epi m pral kouvri li avèk yon ti papye aliminyòm yon fason pou li ka gentan kwit avan menm ke li pran koulè. Epi menm ti pleyonasm lan anba fou. Mwen fè plizyè side, non sèlman m ap gen bètrav, bannann, salad leti, paske w konnen nou pa pral manje diri, fòk nou genyen anpil bagay pou vant nou ka plen. Pandan tout bagay ap prepare, Jean Michel pral fè ji a. Aprè yon bon nonb de tan, tout moun konnen m pa janm konn fè anyen, jodi a m deside men mwen k ap fè yon ji papay. Paske bon, nou konnen m renmen bagay natirèl, donk m oblije ap fè ji papay sa la. M fin kale papay mwen, m mete li nan vè blenndè mwen, epi kounye a la, m pral pran yon ti poud cinnamon, ki rele, nou rele kanèl. Kanèl. Ah, madanm nan ajoute kanèl. Ok. Lè m fin mete poud kanèl mwen, m pap met anpil non, menm si nou wè m ap vire l konsa. Ok, m fin mete poud kanèl mwen. Kounye a la. M fin mete poud kanèl mwen. Kounye a la, m pral mete sa k rele nutmeg lan, ki se miskad. Miskad. Miskad la, m mete yon ti bagay tou piti. M pral mete yon ti ginger. Yon ti jenjanm. Jenjanm nan li menm fò nou manje l detanzantan. Manje l, bwè l, depi nou kapab. Wè jenjanm nan, m ap mete plis. M ap mete plis nan jenjanm nan. Apre, mwen fin mete, nou wè jan m mete jenjanm nan, m mete plis. M fin met jenjanm mwen, kounye a m ap met yon ti sèl tou piti. Se pa ti melanj non. M met yon ti sèl tou piti, m batize l. Epi kounye a la, m pral itilize siwo myèl. M gen yon myèl pi gato myèl la menm. M pral mete li ladan l. Lè m fin mete siwo myèl mwen, m mete yon kiyè. Epi, m pral mete lèt kanasyon. Pran lèt kanasyon an, m vide l. Ou pap met glas? Lè m fin vide lèt kanasyon an, mete l demi. Kounye a la, m pran yon ti poz. E pa bliye m te bliye glas la non, madanm nan fè m sonje l, men glas la ou konnen, si te yon blenndè nòmal, m t ap mete glas la anba, men m oblije mete glas la anlè paske m pral chavire e vè a, epi dèyè blenndè a pral vin anba pou koupe glas la avan. M fin mete glas mwen, men pa bliye non anpil glas ka fè ji a pi kole wi. Genlè gen twòp glas wi. M pa vrèman gen twòp glas. Pase fòl pa rive nan limit sa. Pardon. Ok, kounye a, m pral kòmanse blende. M ap blende. Ok guys. Eske m sipoze ouvri blender a? Pa isi. Oh. Sa nou yo? My other hand yet. So cute. Mwen apre ba nou ti viran. Ou mèt annik brase l. Ou pa bezwen reba li. Fò ou bay sa cheri. Men li. Yeah, it's good. Mezanmi men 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 pam nan. Yeah, li bon. Li gou vre wi. Yeah. Sa se dezyèm vè a kap fèt la. A e vè pam nan. Ant manje a ou ji a gen youn ki pral oblije rete pou pita paske vrèman vant nou pap ka pran tout. Bon jan w ka wè la la tout bagay pare malgre ke gratine a pran yon ti koulè anplis men sa pa anpeche li te vrèman bon vrèman gou. Epi sa se pwason an mwen mete li nan yon sèl asyèt nou pral manje ansanm. Se yon pla konplè li gen tout bagay leti, tomat, bètrav, pikliz, ah tout bagay nèt. Comme d'habitude, se avèk anpil plezi m te pote ti videyo sa pou nou. Mwen swete w te renmen l, mwen swete w t apresye l. Pa bliye, kite yon like pou ankouraje nou, abòne si w potko fè sa, pataje l ak yon zanmi, yon fanmi pou fanmi an ka grandi. Epi, bye! N a wè nan yon lòt videyo. Tchaw!